Bon, si m fin fè aksyon an, m poko janm tande kote misye rele m menm non pou l di m anyen sa k ap fèt. Bon, kote m fin kontwole ti kòb sa la, m met sa nan pòch mwen toujou. Paske se ou menm ki ban m li la jodi a. Rive m pral fè yon ti sèvis nan ou, byen netwaye w, okipe w chouchou. Dodo la. Oh, ban m wè ki moun k ap rele m la. Oh shit men patwon m wi. Alo men. Ki kote w ye la menm? Ah. Ebyen yo menm tout bagay fèt wi kòman sa sa k ap fèt? Ebyen pase nan baz la m ap tann ou. Wi ou mèt mache ansanm avèk misye paske m byen ba w sèvis la men nou pral kontan. Ebyen ok pa gen pwoblèm. M ap tann ou bon. Kounya m ap deplase m te nan lari a, m ap rantre nan baz mwen tande ok m ap vini kounya la patwon pa gen pwoblèm. Yeah, Get Noir for life. Mwen bloke l jodi a, la m ap bloke l vin tann ti mesye yo men. DR. Ti mesye yo vin ban m sèvis la jodi a. Bon, anvan m chita, fò m tou rele mesye yo anvan m chita. Bon, fò m ba yo nèg yon bri pou m rele yo pou m konn kisa nèg yo ap fè. Paske m bezwen èd nan moman sa la, aprè sa kòman sa pral di men. Wi, yo men alo. Alo. Wi, m ap tande w. Men, Jetwo pa la menn? Wi, se avè l m ap pale wi. Oh, yo menn patnè pa m byen gen bezwen w wi. Se vre? Wi. Oh, m nan fèk nan baz la la. Pa gen bon, wi, m ka vin avè w? Ebyen nan baz la m ye menn, rive, rive kote m. Ah, ben ok, ok, m ap rive. Ban m 2 minit. Ebyen ok. Yo menn. Bòs la rele nou fò nou rive kot bòs la pou nou konn sa bòs la ap di avè nou menn. Ya. Men bay bwas ka bay fèt. Sanble gen kèk mouvman pou nou ba. Sa yo menm, m pa konn nan ki bò bòs la ye la non menn. Kot misye poste la? Ki bò l la? Kot nou la, bò misye ye la? Ya la. Kanpe la, mesye, kanpe la. Oh, oh, mesye, oh, kòmandan, mesye, mesye. Ou konnen, ou konnen fò toujou sou moun, men. Oh, kòmandan, sou moun, men. Konnen, lari a di, men. Oh, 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 oh. Lari a di, kèt, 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 nou la, nou, mesye. Ah, men. Paske nou gen yon bagay nou t ap jere, men. Ou konnen kijan lari a ye, mesye. Alèz. Se konnen pa gen chèz nan geto a, non. Men bro, kisa w kite pou nou la, men? Kite anpil choz pou nou. Alèz. Yo men, konnen nou pa ka fè anpil pale, konnen fò nèg brase lari a, men. Yon bagay m gen pou m di nou la, mesye, m pa konn kijan n ap ka ede m, men ki fason n ap ka ede m. Se yon bòs m gen m ap travay ansanm avè l. Bon, pou yon premye misyon pou mwen, pou misye, li di m konsa, li gon lòt misyon pou misye ban m Bon, misyon difisil anpil. M pa kwè kijan n ap ka pou nou kanpe ansanm avè l. Pou pa ti bagay, enstriman, n ap jwenn sa w ale menm. Ou konprann si n ap ka kanpe ansanm avè m pou n ede Se bòs nou ye, se bòs nou ye, nou la pou ou. Ok. Konnen, nèg kòmanse gen ti kòb. Bòs yo kòmanse bon anpil wi men alèz. On bòs ou ye. Eseye kèk ti choz pou nou la, m poko konprann. Wi. Sa n ap fè menm. Sa m pa konn pyès nan nou k ap pran nou. Mwen, madanm mwen ansanm bay sa yo, mwen menm. Yo kenbe sa nan nou toujou piti. Mwen bay yo mwen menm. Oh gen choz, gen choz, gen choz. Oh, nou menm nou k ap travay ansanm ak bagay sa menm. Se pou byen ban m sèvis wi menn. Byen ban m sèvis. Sa m bezwen kòmandan. Byen ban m sèvis. Waw. Sa ka fè la wi trè byen. Men sa la. Alèz. Sa, jere l pi piti. Pa gen pwoblèm. Piske tèt ou. Mèsi. Chèf la, m byen gade l kounya la, pou l fin ban m li. M gade kòman l fonksyone. Waw. Bwè. Bon, m pral rele la pou ti vin kote. Nou pa tonbe. Tonbe la. Tonbe lajan, jaden m yo. Bagay ki pa fèmen. Gen yon moun ki pral vin kote m la, mesye. Nou fè ti kanpe deyò a, lè misye vini, nou di moutre l ki kote m ye. Nan blòk la la, m ap tann li la. Ok, kòmandan. Pa gen pwoblèm, kòmandan. Bon sèvis ap vin talè. E m pa pi cho pase misye non. Oh, patwon ap rele m wi menn, patwon ap rele m. Alo kòmandan. Ah, ebyen ok. W ap jwenn ansanm avèk de mesye k deyò, ou pa bezwen pè. Mesye sa yo k ap mennen w kote m ye a, tande. Pa bezwen fè kenn kè sote non, patwon. Ok. Flow a pa gen de. Si se mwen k ka fè l kounya ti mesye ki di mye. Si l rizye, li pap janm di w l t ap kopye m paske kounya. Twò prese, twò prese, mwen k ap mennen w. Avanse, avanse. Wi. Kòman sa ye mesye? Kòman ye? Mwen anfòm wi men, nou menm. Ke lè n ap bay sèvis wi. Nou ap banm sèvis wi. E piti sa. Oh, gade piti a gentan grandi konsa. Sa gentan grandi men. Oh yo men, konnen. Gras yo fèt wi men, ou pa konnen kijan sa pase men. Mwen tou pa konn sa ka, m pa konn kijan n ap fè tou. Ou konnen jan bagay yo ye, se yon nèg ki ap travay ansanm avèk, fè nèg la oblije touche men. Men kounya sa n ap fè la? Gade pou nou wè. M ap gade pou m wè monchè. Oh, pandan piti a gade bidjè konsa, kè l sote, lòt semèn konsa w manyen lajan tou piti. Kontwole sa pou wè toujou bòs la. Kote avè m ta men? Konnen patwon m ye monchè, bòs mwen ye. Jere m, jere m. Jere m pou m jere mesye m yo. Konbyen sa ye la bòs la? Ban konbyen non? Kontwole. Wan. Oh, bòs la, genlè woulman mal fèt wi bòs la, m pa konprann menm non. Ban m ba w yon 2000 ankò men. Fò si w rete avèk sa, ou wè lajan pa anpil men. Semèn nan ap gen plas toujou wi men. Men pa gen pwoblèm, depi w ban m lajan pou m jere piti yo epi pou m gon bagay ki tonbe nan pòch mwen ankò. Ap gen cho nou menn. Lòt semèn nan tou menn, ti zam sa pa ka fè anyen pou 100 gwo konpèt m ap achte pou ou. Misyon m ay ba w fè menn, ba m sa w ka fè misyon sa non nèg. Oh, fòk se esplike menm nan ki jou m ka jwenn misyon an. Misye pran fanm menn, m ap voye kidnape fanm nan pou mwen menn. Ah, bon pati kilè sa ka fèt la? M pa konn kilè ka fèt non, lè l ap fè a m ap rele w m di w sa. Byen pa gen cho non menn. Fò nou gaye paske ou konnen se pa sèl ou m ap jwe ou nan pou li menn. Paske fò mesye yo gen bras nan men yo tou. Ok. Yo men, ale wi men. An men ok. Nan lòt fwa ankò tande. W ap fin bon sèvis sa la. Pa gen pwoblèm. Tout bagay jere wi men. E vre? Men n ap bon kanmenm, yon lè kanmenm wi. Bon n ap pase kanmenm. An pa gen cho. Amen. M la pitit nan peyi a, m pa Fi kay mennaj mwen m prale la wi. Ok. Mwen m pa gen pitit, m te gen youn ansyen lontan, lontan, lontan bagay sa yo. Sa te kite m kale tèt mwen. Ou konnen sa m te renmen. Gen nan ba la pitit, se kale m ap kale tèt mwen. Fò m kale tèt a yo, fò m kale tèt a yo. E fòse yo mye nou tou. Wi, an, m ap fòse yo, m ap fòse yo, n ap pran tan ankò pitit. Wi. Paske aprè m pral rele la pou m di m ap vini. M ap pale, e fò e lakay mwen, ou di m lakay ou, ou konn kay la deja. Wi, m pral lakay ou, tande. Dakò, n ap wè, ok, sista. Dakò, cheri. Dakò. Mesye, gen lontan m pa wè tifi sa vre wi, gad kounya nou vin rankontre mesye. Men ti nonm sa te piten, li toujou konsa? M pa konn si li toujou konsa mesye. Antouka. Alo. Wi bebe, kijan w ye? Mwen byen cheri, oh, alo se ou menm bebe? Mwen m la cheri, ou menm? Oh, pa di sa cheri, bon, depi lòt jou m ap m chagren, m kouche la, m pa janm ka tande w. E wi cheri, e ki lè w ka vin? M ta renmen wè w anpil wi. Ay, pa pwoblèm cheri, e kòman w ye, di m non. Ou konnen se yon fanm ke m renmen anpil. Ebyen, e kilè m ka wè w la? Ou konnen sa. Men depi lòt jou la m pa bwè dlo non. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Si, sa m rele mesye, fè bèl ti dyalòg. M pa ka rete konsa, m pa di se sa, monchè, se m ye. Renmen di sa. Ben bravo. Wi, sè m. Ou la? Bon, kòman w ye, frè m? M pa wè w non, frè m. M la. Bon. Kòman w ye? Fò m mete w alèz paske gen yon ti fanm ke m jwenn, m pa ka pa mete w alèz san l. Paske gen se de bagay y ap ka pale fè m di sa. Lè m jwenn yon ti fanm, yo ki sè m, manman m pa la, se sèl nou de ki nan kay, se sèl nou k ka fè yon bagay pou mwen. Di m sa w wè. Yon ti fanm ou jwenn pou fè mennaj, manman. Ou konnen sa, ou konnen sa. Mwen de fò, de pou nou, de fò, de pou nou. E fò fè di m la m ka pale ansanm avè l. Ah, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok.